Pa bliye, Addiction Media, se web media pa w. Brother, youn nan premyè kesyon ke m ta renmen poze, paske m te di ke nou ta pral fè ti analiz sa sou fòm de kesyonè, paske lè gen de bagay ou vle aprann, li souvan pi enteresan ke ou poze kesyon, lè sa w ap jwenn repons. E li pi saj tou souvan ke ou tande plis, ou pale mwens, lè sa kounye a w aprann plis. Kisa etchemay ou menm antanke animatè ki nan sektè a vle di pou ou? Bon, etchemay li vle di yon pakèt bagay. Se sektè ki pèmèt ke omwen nèg ki gen talan pou fè mizik chante, nèg ki konn jwe gita jwe gita, nèg ki konn bat batri bat batri, epi nèg ki plase la tou pou bay moun yo, moun ki nan sektè yo lapawòl, kòm animatè de radyo, jounalis kiltirèl, ba yo lapawòl. Donk se sektè la se tout yon package ke li ye, nan sans ke se ansanm de moun ki genyen konesans vèse nan yon domèn, nan domèn mizik patikilyèman, ki met tèt yo ansanm, ki fè gwoup epi ki pèmèt ke fanatik la ap swiv evolisyon chak gwoup, chak atis k ap evolye. Epi nou menm kon nan radyo, n ap ba yo lapawòl, n ap ekri atik sou yo, n ap mete pwojektè sou yo, ki pèmèt ke HMI la li egziste. Donk mentnan, pa rapò a jan HMI la ap evolye, jan l ap fèt, ki vin fè ke nou di tèt nou ke li pa fòseman sa l ta vle di a, paske se HMI, se Haitian Music Haitian Music Industry, yeah. La musique haïtienne, men fòseman pou l endistri, fòk se ta yon bagay ki striktire, ki ta gon fòm, ki ke tout moun antre ladan l, ki pèmèt ke sa k ap fèt la li fèt byen, men malerezman se pa sa ke l ye, ki vin fè ke gen anpil moun dèfwa ki pa rele l HMI, men ki prèske rele l yon baza, nan sans ke sa k ap fèt ladan l lan, li pa fòseman fèt selon les normes, selon les principes. Se chak moun ki vini yo fè afè pa yo, paske yo wè yo ka sòti tèt yo ladan l, epi yo fè l. Men li pa striktire vrèman, ki ka pèmèt ke nou ka pale de HMI de nos jours en Haïti. Mwen antyèman dakò avè w, men youn nan bagay ki petèt parèt yon ti kras endinye m, se sa m te kab rele mank de disiplin, pa rapò, m ap kowobore sa w di an, paske sa w di a ekstrèmman enpòtan, disiplin ki pa genyen nan sa nou rele endistri mizikal ayisyen an, paske nèg yo ap di HMI depi prèske yon bòn kenzèn dane la kounye a. E m ap raple moun yo ke pandan n ap pale de HMI, gen yon mesye ki rele Patrick Desvarieux, ki gen Konpa Magazine, se misye ki te itilize tèm sa pou la premyè fwa, pou l ap pale de biznis mizik la, kòman li wè l, paske misye se youn nan nèg sou entènèt la ki te kòmanse ap poste de bagay, e fè de atik, fè entèvyou avèk atis yo. E pou misye fè l pi senp pa rapò avèk Haitian Music Industry, se li menm ki te konn itilize HMI. Jodi an, se yon bagay ki popilarize. Men, popilarize an, pa gen jiskisi ankenn moun ki di tèt yo ke yo te ka tou pran sa, yo fè l fè yon bagay legal, yo itilize l, yo fè l fè yon veritab endistri, jan n te kab di l lan. E de legalite n ap pale la a, se yon bagay ki ta pral gen yon sètèn fòmalite, ki ta pral genyen, an kèlke pe, rantabilite tou pa rapò avèk sa m te kab di, endistri ke yo vle l konsidere a. Alò wi, si sa te fèt, sètènman, li tankou m t ap di l talè a la, li t ap yon estrikti ki t ap òganize, ki t ap genyen sètènman de moun ki la pou regile l, pou kontwole l. Non sèlman l t ap bon pou chak gwoup ki kreye, pou chak moun k ap fè mizik, men dezyèmman tou, l t ap bon pou la mizik ayisyèn ki te ka omwen rive pli lwen. Paske lefèt ke nou chak nèg k ap fè mizik nan la vini, li fè gwoup pa l, chak atis k ap fè mizik, li fè mizik pa li, li vin fè ke li sòti yon bagay ki pa toutafè fòmèl, se prèske de lenfòmèl ke li ye, ki vin fè ke mache a, se pa yon mache ki regilarize, ki regile, ke li ye, se pa yon mache ki kontwole, donk se yon veritab dezòd ki genyen ladan l. Epi petèt se sa tou ki fè ke mizik nou an pa ka rive lwen, nan sans ke, oubyen gwoup nou yo, lè yo kreye, lè yo fonde, yo petèt yo dire de vi yo pa twò long. Aprè 5 ou 6 an, ou tande ke gen mizisyen ki fè defeksyon, ou tande ke nèg ki te met ansanm pou te kreye yon gwoup, epi kèlke ane aprè, ou tande nèg yo pral divize. Se paske pa genyen djaz, si yon djaz ki te kreye, li pa t kreye sou de bòn baz. Èske ou konprann? Mentnan, si omwen alò, endistri a, si l te estriktire, sètènman, lè yon nèg ap kreye yon djaz, li t ap konnen ke gen yon ansanm de prensip, gen yon ansanm de kritè ki defini pou l kreye djaz la, t ap gen petèt ke dèyè de kloz ki te ka omwen, m pa konnen non, ki te ka. Pèmèt ke djaz la li kreye, epi kounye a la tou, sa t ap omwen ranfòse e mizik ke nou genyen aktyèlman la, ki se konpa, ki se mizik popilè ayisyèn, epi se mizik jeneralman ke nou plis danse nan peyi a, se mizik tou ki pèmèt ke chak lè gon djaz ki kreye, lè l prale jwe nan lòt peyi, se konpa yo jwe patikilyèman. Men malerezman, endistri a tou, li pa estriktire, li pa regile, li pa kontwole. Chak nèg vini, yo fè afè pa yo, epi ap defann ti, m pa konnen, chak moun ap defann enterè yo. Epi sa va kòm sa, men sans aller plus loin. Donk mentnan, li fasil pou nou wè nan lòt peyi, lòt atis, etsetera, ap evolye, y ap pale de yo, epi moun pran l pou sa pou l ye a, men lakay pa nou, nou, m pa konn si se paske nou genyen, nou wè piti, nou panse piti, nou pa, vizyon nou pa laj, li pa gran, donk sa n ap fè yo, nou fè yo nan limit nou menm, nou pa ale odela de sa. Donk se sa ki fè ke endistri mizikal pa lakay nou an, donk se yon endistri ki pa, ki, an m ka di sa, k ap trebiche, si m te ka byen di l konsa, men ki bezwen omwen pou l yon vrè endistri, men l ap mande omwen pou nou met tèt nou ansanm. Dayè, youn nan pwoblèm ki genyen nan sektè la, se patikilyèman, se paske nan sektè la, nou pa met tèt nou ansanm. Gon ipokrizi kriyant ladan li. M toujou tande atis oubyen mizisyen ap denonse atis, ap plenyen kont atis, ap kritike lòt atis. Ou wè eskandal ki pete dènyèman ant nèg yo la nan kesyon de mizik, e kòman nèg yo ap voye pwen youn sou lòt, nèg k ap di nèg ipokrit, nèg k ap di yo p ap janm pale a nèg. M panse se vrèman grav. E sa k ap pase la kounye a pandan w ap pale de atis. E se sa yo ki mankman, se mankman sa yo ki fè ke nou pa ka pale de endistri paske de tout fason pou lendistri fòk pa gen sa yo ladan l. Ap toujou genyen, Amin, amin, ap toujou genyen mòde lang, ap toujou gen mòde lang, ap toujou gen mòde lang. Ap toujou genyen l, men l pa ka omwen egzajere de manyè egzajere jan m wè anpil nèg ap fè l de nos jours nan biznis lan. Alò mwen menm m on ti kas enkyè paske la n ap pale de n ap pale de HMI ki se on endistri e ke petèt nèg yo malerezman e ap mal itilize, nèg yo ap fè anpil kòb, e ou wè sa m ap di w lan, nèg yo ap pwofite de on ekip bagay e nan show business lan ke Nemours Jean Baptiste kreye an 1955. Men de 1955 a jodi an, m ba w garanti si w al tape konpa, ou ka petèt jwenn konpa. Men genyen sa m te kab rele on sòt de, m te kab di on, gen yon pwoblèm, gen yon pwoblèm nan kòman n ap vrèman òtografye konpa a. Sa vle di konpa, chak nèg deside ekri konpa jan yo vle. Paske Nemours te ekri l on jan, nèg yo deside ekri l on jan, e pa gen ankenn kote ou kapab di oke, si w al gade la w tape sa, l ap ba w kòrèk, kòrèk e vrè òtograf mo a, ki se jodi a n ap di ki se yon patrimwàn. Donk, men m vle w konnen tou ke de konpa n ap pale la, wi se vre anpil moun ap pale de konpa, anpil moun ap di konpa se an Ayiti li soti, e gen yon ekip stil ki antre ladann ki ba orijinalite a, men èske w konnen tou ke konpa pou mwen menm jiskaprezan se pa yon tandans ki legal e ke ou kapab di si w ap anrejistre yon mizik, swa nan SoundCloud, oubyen w ap anrejistre yon mizik nan CD Baby, oubyen ou prale sou Spotify, ke lè w antre konpa a, tandans sa a, rit sa a, lè w mete l, w ap anrejistre pou di w ap jwenn konpa. Pandansetan, zouk ki se yon deriv de sa nou di ki se patrimwàn pa nou, ki se konpa a, ki se yon enspirasyon, egzakteman, enben tout moun sa yo, lè w ale sou whatever platfòm an liy sa yo, w al tape pou antre mizik oubyen pou anrejistre mizik, w ap jwenn zouk lan. O menm tit w ap jwenn afrobeat, o menm tit w ap jwenn reggaeton, ki se tout sa yo ki vini ayè la. Pandansetan, konpa a, w ap jwenn li nan divèsite, w ap jwenn li nan klasman World Beat, men w p ap jwenn konpa a. Èske w pa panse se yon mankman li ye pa rapò a tout nèg k ap frape lestomak yo, ki se gwo mizisyen, e ke nou gen yon endistri, e pa rapò avèk sa? Alò, wi, egzakteman sa w di a, se sa l ye. Men pwoblèm nan, se paske li pa, li gen de pwoblèm. Li gen yon pwoblèm estriktirèl ki ap mennen nou sou yon pwoblèm enstitisyonèl. Lefèt ke nou pa striktire tèt nou, nou pa reyini an ekip, nou pa gen an asosyasyon, sètadi mizisyen pa met tèt yo ansanm pou yo deside pou, bon, mizik la se vini, piske kanmenm la mizik otrefwa sa pa rapòte le Duc. Men jounen jodi a la, nèg k ap fè mizik pa ka di y ap fè mizik pou faire de la musique. Nèg, chak nèg k ap fè mizik kounye a la, yo gen yon grenn sousi oubyen yon grenn enterè oubyen motivasyon, se fè lajan. Paske la musique rapporte. Mentnan, lefèt ke nou pa enstitisyonalize, nou pa striktire tèt nou, si omwen nèg ki nan sektè a la te met tèt yo ansanm, Paske de tout fason, pou konpa a, pou yo rekonèt li kòm, dabò pou omwen konn kòman non konpa a li ekri, se pa mizisyen yo k ap pran desizyon an, li son, li, sa, son desizyon ki ka pran o nivo de Leta. Mentnan, si nou te reyini ansanm, kòmsi òganize tèt nou, ebyen nou te gen dwa ale omwen oprè de enstitisyon leta ki la pou sa, ki ka omwen fè pledwari, pa egzanp, ou genyen senatè, gen depite ki te ka vote lwa, menm jan, pa egzanp, gen Akademi Kreyòl ki la, ki ap valorize, ap fè pwomosyon pou lang kreyòl, menm jan genyen Akademi Fransèz an Frans ki la, k ap reflechi sou evolisyon lang fransèz la, genyen de mo nouvo lè l vini, yo sètènman, yo pa, mo a vini, sèt, mo a vini, men Lakademi fransèz panche sou li epi yo entegre l nan diksyonè fransè. Menm jan tou, nou gen Akademi kreyòl lakay nou, nou ben, yo te ka reflechi tou pou yo omwen entegre vrèman òtograf mo a. Mentnan, yo rekonèt ke ann Ayiti genyen konpa, paske lè w ekri konpa nan, swa sou Google, lè w al chèche konpa nan yon diksyonè, y ap ba w konpa se O M P A, konpa se O M P A S. Mentnan, èske se konpa ki se enstriman de jeyometri ke nou itilize pou fè de tema, oubyen èske se mizik ayisyèn nan ke yo danse a tou ki rele konpa? Donk mentnan pou konpa omwen, dabò pou n ta poze pwoblèm òtograf la, li pa sèlman rete o nivo de dyaz, o nivo de atis, men li se yon desizyon enstitisyonèl, sètadi Leta ki ta sipoze pran desizyon an. Mentnan si nou te òganize tèt nou ansanm, ebyen chak nèg dèyè tout mizisyen. Non men, non men ou dakò, alò ban m yon moson, ban m yon moson pou m di w ke, ban m yon moson pou m di w ke, èske w dakò avè m ke genyen yon travay de rechèch ki ta sipoze fèt tou? Paske ke w vle l ke w pa vle l, Jodi a n ap pale de, n ap pale de mizik, n ap pale de konpa ki kreye, selon enfòmasyon yo, an 1955, pa yon mesye ke yo bay tout kredi an ki se Nomon Jean Baptiste, byen ke li te gen anpil lòt moun avè l, li te gen Weber Sicot avè l, ki ta pral fè benn avè l, ki ta pral yon ti tan aprè kite l pou l al fè benn pa l. Nou gen tout yon ekip de nèg ki te, m te kab di, nan anviwon an, ki te nan sektè a, ki te ansanm, ki te deside bay sa. Kounye a, fò nou al fè yon travay de rechèch pou nou wè kòman nèg yo te premye ekri mo an. E jan w di an, enstitisyon yo ta pral etabli sa m te kab rele kòrèk òtograf lan, epi fè l se yon bagay ki legal, se yon bagay kòmsi tout moun ka pral kapab itilize. Nou pa oblije ale nan sektè, nan sektè kòmsi World Beat pou nou pral anrejistre konpa ke nou di ki se yon patrimwàn, ke nou di ki apateni avèk yon pèp oubyen ayisyen, e kòmsi nan tandans divès. Donk, m panse ke sa se yon travay ki bezwen asidi pou kapab pèmèt kanmenm ke nou jere sa. Egzakteman. Dayè, si byen ke mesye ki zouk la enspire de konpa, men si mesye k ap fè zouk yo te vle, yo te gen dwa pran, yo te gen dwa rele zouk la konpa tou, wi. Brother, klè, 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 klè. Men gon bagay tou m bezwen konnen tou, Rafa. Jodi an, mwen gen adiksyon medya. On nèg pa ka deside pran l paske mwen gen tout de demach ke mwen pran. E ou ka deside jodi an gen ou copyright on non. Men gen bagay ki plis an pwofondè ou kapab fè pou anpeche ke on nèg vòlè non an. Pa egzanp, fò w make sure ke non sa a, se on non ki atribye avè w pèsonèlman. Donk, paske li vin yon pwopriyete, non an se yon pwopriyete. Egzakteman, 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 egzakteman. Gen pwosedi pou fè pou ke non an li vin yon pwopriyete, paske ou gen dwa genyen Adiksyon Medya, ou rele l Adiksyon Medya, poutan yon lòt moun li menm ki chwazi, li pran non an, epi l ale nan kote pou l ale egzakteman, l ale, li enskri non an, li gen yon non komèsyal, yo anrejistre, etsetera, epi yo ba li non an. Li menm l ap fonksyone fòmèlman sou non, men ou menm ou gen non an pou ou, men w ap fonksyone de manyè enfòmèl sou li. Alò, m pral di w. De manyè administrativ, lè w genyen omwen pou w itilize non Adiksyon Medya sou yon papye, kiyès y ap rekonèt? Se moun ki te anrejistre l la y ap rekonèt. Tèlman vrè sa w ap di an. Alòske se pa li menm ki kreye l, se pa ou ki envante l. Tèlman vrè sa w ap di an, ann di pa egzanp, on bon maten m leve, m di bon, m sou enferyè m, m gen yon kòb la, e m deside envesti l, m pral fè nèg yo respekte moun. Epi m di ok, you know what, e sa nèg yo ap di konpa a, m chèche tout òtograf m konnen nèg yo te ka ekri konpa, KONPA, KOMPA, COMPAS. M pran tout nèt m trademark yo. M pran tout nèt m trademark yo, epi nenpòt lè on nèg ta deside l di ok, you know what, nou pral trademark konpa a, oubyen nou pral copyright konpa a, oubyen whatever sa nou pral fè, epi yo pa ka jwenn li paske mwen gentan trademark li. Donk, èske konpa a trademark? Èske konpa gon òtograf ki trademark, ki apateni au peuple haïtien pou n di, ok, sa, nou ka frape lestomak nou. Jan m di w lan, pou anrejistre yon mizik, ou pral sou SoundCloud, ou pral sou CD Baby, ou pral sou nenpòt platfòm an liy yo, ou p ap bezwen mete w nan Word, m te kab di nan Word Beat, pou mete konpa a, men w ap jwenn konpa o menm tit ke ou jwenn zouk, oubyen ou jwenn afrobeat ki kreye la avan yè, oubyen ki te cover, ki crossover avan yè la. Donk, m panse ke nou gen anpil, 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 anpil pwoblèm, e sa pral mande pou nèg yo chita, reflechi pou yo jwenn yon solisyon pandan ke y ap fè lajan de konpa a, pou konpa a ka benefisye yo menm tou de. Yo te ka fè l, dotan plis ke an Ayiti genyen ministè de la kilti kanmenm ki se ministè ki reprezante omwen tout sa ki gen rapò a kilti nan peyi a. Ebyen, pa rapò a sa, yo te gen dwa met chita ansanm avèk ministè de la kilti pou reflechi sou sa. Men malerezman, sa pa janm yon sijè de refleksyon pou moun ki veritableman konsène ladan l yo. Ou pa fasil tande mizisyen, atis ap pale de sa. Petèt ke l pa yon preyokipasyon pou yo. Lefèt ke yo menm yo fè mizik, gen moun ki konsome mizik yo. Lè yo fè sware oubyen lè afiche yon kote gen moun k al danse yo. Donk yo kontante yo a sa sèlman. Men m panse ke sa ale odela de sa. Men kanmenm li se yon responsablite de Leta tou, patikilyèman, piske konpa se yon patrimwàn ke li ye, li antre nan kilti nou, nan mès nou, nan sa nou reprezante kòm pèp. Ou konprann? Donk li se yon responsabilite de Leta, men petèt ke si yo te jwenn plis ti booster bò kote moun ki veritableman konsène nan sektè a, te ka gon desizyon konsa ki pran. Men l pa janm two ta tou, paske jenerasyon yo ap evolye, petèt lè Nemours Jean Baptiste te kreye konpa li menm, li te sèlman fè yon premye travay, men li pa t oblije fè tout travay yo. Mentnan, jenerasyon ki vin aprè yo, sa sipoze kontinye fè rès travay la pou le bien du konpa, pou omwen sa ka rete ankre nan patrimwàn nou kòm pèp. Mwen, m panse, m ale pi lwen. Malerezman, m pral yon ti kras sevè, men m panse tou ke se yon wont li ye pou nèg ki nan sektè a. E malerezman, m pa oblije site non, men tout nèg ki enfliyan kòm nèg ki nan sektè a, kòm maestro, kòm mizisyen a pa antyè, pou lè w prale anrejistre yon mizik, pa egzanp, ou di se konpa, se konpa ki ba w kay jodi a ou genyen an, se konpa ki ba w Bentley ke w genyen an, se konpa ki ba w Maserati ke w genyen an, se konpa ki ba w tout sa w genyen, ou posede antanke mizisyen. Donk, se yon patrimwàn ke w ap jwi yon privilèj de li, ke kèlkepa w ta sipoze ba l yon ti miyèt pou w kapab fè fyète w. Donk, kòman yon nèg santi w, ou pral anrejistre yon mizik, Wè sa, wè ki valè mizik ke nou fè de 1955 a jodi an. Epi, lè w gade w tape zouk, ou jwenn zouk monte, paske antiyè a li menm, li pran responsablite l pou l di lè l fè mizik zouk li an, li pa pral mete l nan kategori ki pa kategori zouk lan. Afriken an fè menm bagay lan, li make sure ke lè l pral anrejistre mizik li, li jwenn kategori pa l nan Afrobeat, ainsi de suite. Donk, poukisa nou menm, chak fwa nou pral anrejistre konpa, ki way byen lontan la, paske tout sa yo, epi nou pa gen ankenn anyen ki vin nan tèt nou pou nou di, ok, mesye, menm si se pa Leta fòseman nou pral oblije bay responsablite sa a, pa egzanp, ministère de la culture, men nou te kapab di, ann kreye yon enstans, oubyen ann bay de moun ki gen konesans nan jesyon de bagay sa yo, epi n ap fè investment lan, epi pou nou make sure ke nou di sa a se pa nou. Chè mèt, chè mètrès, moun p ap ka vin pran l nan men nou, menm pa mechanste. Donk, mwen panse ke se yon wont li ye pou yo tou, ke chak tan yo leve le maten, y ap fè sa, san yo pa ankenn fè, m te kab di, objè de deba pou sa. Alò la, petèt ke byen malere, genyen, nan dènyè lejislati ki sot pase la, nou te genyen plizyè nèg ki te nan mizik ki te patisipe ladann. Genyen Gracia Delva ki se senatè, te gen Jacques Sauveur Jean, Michel Martelly te prezidan de la Repiblik, men se kanmenm, se te dayè loto prezidan otopwoklame di konpa. Se nou genyen lòt atis ankò ki nan fè mizik. Donk se te yon okazyon omwen pou yo te fè yon pwopozisyon de lwa sou konpa patikilyèman, ne serait-ce que sou vrè òtograf non konpa, epi pou yo konn kòman y ap ekri li. Paske dan la reyalite, lè ou pa n ap pale de zouk, n ap pale de lòt mizik. Lè yon atis, yon gwoup ayisyen pral fè toune nan yon lòt peyi, jeneralman, yo fè toune medyatik. Lè yo pral jwe yon lòt kote, yo pase nan medya. Men jounalis k ap resevwa l la, se pa fòseman sa l ap vin di la l ap kwè. Li menm, li gen rechèch pa l li pral fè avan pou li poze yon kesyon sou li. Men nan lè l al klike, pa egzanp, sou Google oubyen l al chèche l wè l pa wè konpa a, li pral sèlman Kontante la sa jounalis la ap di l. De sa w ap di a, egzakteman, de sa w ap di l la. Ki gen dwa pa fòseman vrè, ki gen dwa pa fòseman e la bonne et la vraie information. Donk se yon pwoblèm. Mwen panse se yon sijè ki d'extrême importance ki ke nou poze la a, men ki dwa pran an kont egalman. Paske tankou w t ap di l, si w ale la ou klike sou Google ou ekri zouk, w ap jwenn y ap di w ke zouk la se yon mizik antiyèz ke l ye, men kiyès ki te kreye l, etsetera. Men kisa, men ki tip de mizik li zouk la li ye. Men konpa a, li pa fòseman vrè. Donk, m panse ke se yon pwoblèm. Alò, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan tou, e Rafa. E pou fè rechèch pou konpa, pa egzanp, ann di pa egzanp, ou deside fè rechèch pou konpa. Padesi tou, ou gen de bagay ki primòdyal nan ka sa a. Ann di m rele Le Duc, ann di m rele Le Duc. On moun pral chèche Le Duc. Ou ka toujou deside chèche Le Duc. Men pou jwenn Le Duc ke w bezwen an, ki se idantite pa m, fò w make sure ke ou genyen on right òtograf. Donk, si w pa konn kòman Le Duc la ekri, èske se LEDUK oubyen LEDUC, ou ka fè tout tan w ap chèche Le Duc, ou jwenn tout on pleyad de Le Duc, men w pa jwenn mwen, mwen menm. Paske pa gen ankenn òtograf ki atribye avè l. Donk, konpa a jodi an, lè n ap pale de konpa kòm mizik, kòm on patrimwàn, kòm bagay ayisyen, kòm mizik ayisyèn, èske se KOMPA, èske se KONPA, èske se COMPAS? Donk, jiskaprezan, m panse ke se youn nan premye pwoblèm nèg yo bezwen rezoud. Non sèlman l poze pwoblèm, paske non sèlman il y a le mot, men gen sa yo rele tou chan semantik yon mo. Pa egzanp, le mot peut avoir une orthographe, mentnan mo a gen dwa gen plizyè sans, plizyè, egzakteman, plizyè sans. Si pa egzanp, nou antann nou ke konpa a, li ekri COMPAS. Ann antann nou ke se vrè òtograf la. Mentnan kounye a la, si w al sou Google, non sèlman y ap di w konpa 1, li se yon enstriman de jewometri ki itilize pou moun trase des figures géométriques. Dezyèmman, y ap di w konpa a, si nou antann nou ke òtograf la se COMPAS, y ap di w se mizik popilè ayisyèn, etsetera, ki te kreye pa yon nèg ke yo te rele Demon Jean Baptiste. Epi se mizik ke Ayisyen danse patikilyèman. Ou konprann? Men nan le fèt ke l pa konsa, lè w al nan, w al klike sou li, w ap jwenn yo ba w konpa COMPAS, yo p ap di w ke, yo p ap pale w fòseman de mizik ayisyèn ladan l. Sa se ekstrèmeman enpòtan e se m panse ke se yon sijè ki fè, bon, m panse sa li fè sijè de, li fè deba deja, petèt ke deba yo pa ale pli lwen ke sa, pa gen solisyon ki pote a sa, men nou sipoze kontinye fè refleksyon, poze pwoblèm sa de manyè aske kanmenm pou yon fwa pou tout li ka rezoud. Petèt ke gen dwa di, donk se apati de refleksyon nou fè aswè a la nan le Duc Live, epi bon, konpa vin gen yon vrè òtograf e ke tout moun yo adapte vrè òtograf sa a, epi nou avanse. Alò, ban m tou bay yon ti enfòmasyon rapidman. M ap felisite yon gwo bout tonton gason ki konnen mizik konpa a byen, ki konnen sa byen. Misye se Serge Rosenthal ki se te gitaris Les Chleu Chleu. Misye la ki deside antame yon pwosès, which is yon bagay pou mwen menm ki lejitim, pou misye ta fè konpa vin, jan m toujou ap di l, alavole, yon patrimwàn. Donk, misye antame yon pwosès devan UNESCO pou l ka fè konpa reprezante yon patrimwàn pou Ayisyen. Donk, m panse ke misye. Sa t ap enteresan. Non, sa t ap enteresan paske misye gentan fè plizyè atis siyen petisyon pou sa. Gen anpil atis ki siyen petisyon. E misye ap kontinye fè atis siyen petisyon sa a pou kapab gen maksimòm moun posib ki siyen. Epi fè, m te kab di fè soubmisyon an devan l'UNESCO pou kapab fè konpa a reprezante kòm on patrimwàn. Men la ankò, pwoblèm nou t ap di an, pwoblèm òtograf lan ki pral kreye pwoblèm de semantik oubyen avèk whatever sa n te kab atribye l lan, pral retounen paske la a kounye a pou di ou vle konpa kòm on patrimwàn, menm jan nou di nou gen Sitadèl Lafèryè, menm jan yo di yo gen Tour Eiffel, nou gen Soup Joumou ki sot nou gen Soup Joumou entegre la kòm patrimwàn nasyonal nan UNESCO. Donk fò nou gen òtograf pou konpa e Rafa. Toutafè, egzakteman. M panse li enpòtan, men, e dayè se yon trè bèl ide, an pwofite felisite Serge Rosenthal nan pou inisyativ sa a, men m pa konnen si se yon ide ki apèn vini oubyen konbyen tan l genyen, men li sipoze omwen ale odela de kote Serge ap evolye a, pou nou pale de sa tou an Ayiti patikilyèman ki se bastyon konpa a, piske depi yo di konpa, dabò ou wè Ayiti, epi ou wè tout lòt kote yo aprè, dyaspora ayisyèn nan an patikilye. Donk mentnan, fòk genyen petisyon tou ki rive jwenn moun yo an Ayiti pou omwen yo ka konnen, paske gen anpil moun ki renmen konpa, gen anpil jèn atis, anpil gwoup, etsetera, ki nan domèn nan k ap evolye, ki te ka omwen pèmèt ke gen plis siyati ki rive jwenn nan sans sa, pou omwen li fè plis eko, ba l plis sans tou. Ba l plis sans, mwen m ta menm te ka imajine ke menm nou menm ki nan sektè a kòm des acteurs culturels, yo te ka ba nou siyen petisyon an tou pou n make sure ke gen plis moun ki bay siyati epi lè sa a kounya l ta ka gen plis sans. Egzakteman, egzakteman. Yo, yo, ou wè kyès sa, sa Michael Guiran vibe la. La, m pral fè yon ti sirèt pou nou. Nòmalman m ta sipoze di ma dikte, ma diksyon, but sirèt la di fò m di adiksyon medya avè w m ap mache. Bon.